Hello everybody, byenveni sou chèn Miss Castor la, non pa m se Francisca. Si se pou premye fwa w ap gade, pa bliye klike sou ti bouton wouj la pou kapab abòne. E si w toujou vin gade, mèsi paske w tounen ankò pou yon lòt videyo. Mes amours, mwen vle pran yon ti tan pou mwen di nou tout mèsi, mèsi e mèsi ankò pou tout moun ki abòne, ki toujou share videyo nou yo. Mèsi anpil, ki toujou like, ki toujou kòmante. Mwen vrèman, vrèman, vrèman apresye sa. Mwen pa konn kisa pou m di nou ankò. E padon si nou wè ke nou pa mete videyo trè souvan, se pa fòt mwen. Mwen di nou m gen lòt ti biznis ke m ap fè, epi m gen lòt pwojè k ap soti, m gen krèm avèk savon si w bezwen chanje koulè w ki pral soti trè byento, so m ap travay sou sa yo. Se sa k fè nou wè m pa poste. But anyway, jodi a, mwen vin pale de Blondedy Ferdinand. Sèjousi se Blondedy Ferdinand ki ap fè aktyalite. M pa konnen si nou ko wè videyo oubyen si nou ko tande mizik Blondedy Ferdinand li menm li fè ansanm avèk Fantom ki release, videyo a te release yè, I mean mizik la te release yè, epi videyo a sot lage talè, anviwon 8 è yo. Se yon trè, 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 trè bèl videyo. I love the video. Ou kapab wè Blondedy envesti tan l, envesti kòb, tou sa pou videyo sa li menm li kapab fèt. Men kòm nou konnen, nan Miss Castor, nou toujou prè pou nou ba ou ide nou, sa nou panse, jan bagay la ye, se konsa n ap di l, se konsa n ap mete l, ok? Videyo a bèl, men tout moun kapab wè ak kiyès l ap pale, se avèk Florence, bien sûr. Sa mwen menm m te kapab di nan tout bagay sa k ap pase la, yes, nou kapab wè Florence ap kopye Blondedy. Paske m te fè yon videyo sou sa deja, m pa konn si nou wè li. Kòm nou konnen Florence te prezante tèt li sou rezo sosyo yo kòm yon fanm marye, kòm yon fanm respektyez, ok? E jan de imaj l ap ban nou kounye a la, pa menm jan ansanm avèk imaj li te konn bay okòmansman ki te menm fè anpil moun apresye li. Kounye a li vin chanje, se sa fè m te di nou Florence ap pèdi anpil fanatik. E youn nan bagay ke mwen reyalize, non sèlman l ap pèdi fanatik, epi li manke fokis. Nan sans ke m di w li manke fokis, videyo site non m nan ta sipoze soti 2 semèn de sela, selon sa l te di, li te anonse videyo a ta sipoze soti 2 semèn, 2 weeks ago. E jiska prezan, videyo a poko soti. E li te di lòt, li gen lòt mizik ki t ap bagay, jiska prezan nou poko jwenn anyen. Se sa fè, lè ou menm ou s on atis, lè w s on atis, ou pa anonse yon bagay until li prè. Toutan l poko prè, ou pa anonse l, paske lè w anonse, epi lè jou a rive, bagay la pa soti, yo vin pran w kòm yon mentez, yo vin pran w kòm yon moun ki ap bay manti. Yon lòt bagay ke m vle di ankò, videyo sa Blondedy fèk lage an la, s on videyo ki m wè l mete anpil verite deyò, kòm nou konnen Blondedy avèk Florence t ap travay ansanm. Florence te mete yon videyo deyò kèlke, m kwè sa ka gen 2 zan, kote ke li te di ke se li fire Blondedy. Epi jan m wè nan videyo a la, Blondedy se li menm ki fire Florence. Nou kapab wè gen anpil ti detay ki bay nan videyo a, yo montre w nan fen videyo an, kote moun k ap jwe Florence lan ta bay Blondedy yon kout boutèy nan tèt, sa vle di Florence betray Blondedy. Se nan sans sa mwen menm mwen konprann li. M pa konn nan ki sans nou konprann li. But mwen menm se nan sans sa ke mwen konprann li. Ooh, zen sa poko pral fini non. Zen sa poko ap fini menm, menm, menm. Mwen depi lè m te wè Florence mete videyo site non m nan, m te gentan konnen. Epi ban m di nou, mwen m sipriz m wè Blondedy mete yon videyo konsa deyò. M sipriz li fè yon mizik konsa menm. Paske Blondedy dabitid pa reponn moun. Li pa reponn moun. Menm si w ap joure l, ou bay li, li pa yon moun ki renmen, m pa konn si li itilize fo paj pou l bay repons, but dabitid li pa konn bay, li pa konn bay repons. Epi Florence, konsèy mwen te ka ba ou. Wè Blondedy, Blondedy kòmanse depi 2003, mwen kòmanse, li kòmanse nan HMI la, li kòmanse ap jwe movie. Sa vle di gen anpil moun ki konnen Blondedy a lèd de movie. Men ou menm, ou fèk ap parèt, e se pa yon talan vrèman vre ou genyen, nou tout ka wè sa, ou pa konn chante. Blondedy tou pa tèlman bagay, men li menm li travay sou tèt li, epi li fè videyo li, li fè anpil ti efò pou videyo li yo kapab bagay. Men ou menm, m pa konn moun ki nan antouraj ou, si yo, kòman m te ka di sa, sa y ap fè, but ou plis kanpe nan bay repons ke w travay, ki pa bon, paske lè w se yon atis ou fèk ap kòmanse, ou fèk ap evolye, paske nan etchanmay la yo voye w anlè yo pa atrape w, moun ki gen talan ap pran ban, m pa bezwen di w pou yon moun ki pa gen ase. Ou wè sa m di w lan, nan moman la, si se mwen menm ki te ou, ou gen views, ou gen moun dèyè, ou gen kèk moun dèyè ou, se mwen ki te ou, m t ap pran avantaj sou sa. M pa t ap nan pèdi tan, ap bay repons, ap voye prank, ap bagay, because it doesn't, li pa vrèman nice, paske selon moun ou di ou ye, avèk moun w ap montre nou kounya ki pa tèlman yon bon ide. Bon, se jis yon konsèy. Men apre sa, mes amours, m vle nou kòmante anba videyo yo, videyo sa, pou nou di kisa nou panse. Mwen menm m panse videyo a vrèman, vrèman bèl. Si w potko al gade li, al gade li, li sou paj YouTube Blondedy. Li vrèman, vrèman nice. Quality, kalite videyo a, se 100%. Mesaj li vle fè pase a, rive, I guess, kote moun yo, men se sa m konnen, apre ti tèt videyo sa k fèk soti la, pral gen anpil zen. Fanatik pral joure, e se sa k ap kraze nou, jan m toujou di nan tout videyo, sa k ap kraze de medam sa yo, ki fè kont toujou ap fèt antre yo, se fanatik Blondedy Haters yon bò, Flo Nations yon bò, tout ap joure, tout ap bagay, tout ap di betiz, tout ap fè fo paj, se sa ki ap fè plis betiz sou rezo sosyo yo, but what can we say? Nou pa ka di anyen. Gen pafwa lè yon moun ou se fanatik, you can do anything. But anyway, sèl sa m kapab di, m swete Blondedy avèk Florence kouraj. M swete nou rive kote nou vle rive a, but sèl sa m kapab di, goumen, joure, sa pa pral regle nou anyen. And then Florence, m reyalize ou gentan di w ap kite HMI la, li twò bonè pou kite, cheri. It's too early. E pwoblèm k ap kraze w kounya la, se paske w te rele Blondedy Queen kak. M pa ka di tout mo a nèt. Se sa k ap kraze w la. Anpil moun pa pral vle fè biznis avè w because ou te retrete yon fanm parèy ou. So se sa pwoblèm nan sa. M te gentan panse a sa, m pa t vle fè videyo sou sa. Kòm nou wè se sa, m prèske pa fè videyo, but m te gentan panse a sa. Ou pral pran anpil kou. M tande w di w pral kite rap la, it's too early, my love, to give up. Paske ou poko fè non nèt. Ou poko fè yon album, gen anpil bagay ou poko fè. Antouka, mes amours, se la m rete avèk videyo a. M swete nou te renmen li, nou te enjoy li. Pa bliye klike sou ti bouton pou kapab abòne. Se te zanmi w Francesca. N ap wè lòt fwa pou yon lòt videyo. Bye!